Je ne suis pas coupable. Ebyen frè m ak sè m yo an nou al gade reyalite ki gen anndan feyton sa eske li menm li ap pale de reyalite peyi nou an oubyen kisa ke ki gen anndann ebyen pa bliye ke nou vin pale de feyton sa ebyen ke ki nan 27 epizòd sou chanèl Martou nèg okay lan silvouplè frè m ak sè m yo ede aktè aktris nou yo avanse se sa mwen menm mwen toujou di nou. E a chak fwa ke nou renmen yon moun nou vle fè sakrifis pou li mwen apresye sa men pa bliye lè nou rive sou chanèl sa e pa bliye abòne epi tou pataje videyo paske nou konnen lè nou ede aktè aktris nou yo avanse konsa yo ap panse plis toujou pou yo kapab e wetire strès e chagren nan nou menm. Ebyen frèm ak sèm yo an nou antre nan manman koze a kòman sa ye eske vrèman e lè nou wè yon nèg chwazi poul bay yon fi manti ebyen e yo di tou manti pa fon e lè nou ap gade vrèman e se sa nou wè anndan reyalite a paske misye tap bay mennaj li manti di li te touye e fi a epi tou men ke manzè parèt sou yo anben si ke wap bay yon fi yon wap bay yon fi manti epi tou sou moun wap bay manti a men moun nan parèt Kòman fi sa pral konsiderew eske sa yap rete ansanm oubyen sa ap bay vag an nou tonbe nan kòmansman jan nou konnen Martou li menm li toujou la li pa koupab e li fè santi vre e si Martou te koupab lè konsa li te mouri deja e sak fè souvan gen anpil moman Martou jwenn okazyon poul ta fè dega men li pa fè paske li pa vle antre poul ta vin yon koupab souvan ou konn rive nan yon sitiyasyon ou tap chwazi ke Pou w rive kèk moman pou w ta pase oubyen yo di yon bagay sou ou epi tou pa fè sa vre, ebyen pa al koute bouch moun pou w arive al fè l, pou w ta rive nan plas sa. Ebyen se sa k fè nou wè Martou li fè prèv ke dèske li pa koupab, yo di l koupab men li pa janm foure men n nan yon bagay pou l ta koupab yon jou paske li jwenn plizyè okazyon pou l jwenn zam pou l te kapab tire men li pa janm fè sa. Mwen felisite Martou anpil pou bèl e gwo travay sa li arive fè a pou demoutre yon moun nan kap viv ebyen pa al koute bouch moun pou kapab al fè tèt ou mal oubyen ke sa yo di a pou yo wè se sa vre paske si Martou li menm yo te gentan mete nonl ebyen Malika te di li koupab ebyen se nan sa li mawon el pa koupab vre se pou sa li mawon ebyen si ke li te rive touye youn nan moun sa yo kounya l tap vini nan plas non yo bal pote a sa vle di tap vin koupab paske Depi w fè mal kanmenm e si poutèt sa l mawon an se pa li li te arive fè men kanmenm depi li te touye youn nan moun sa yo kanmenm li t ap vin pase nan plas koupab la. Ebyen leson ke y ap fè pase anndan feyton sa pou fè chak moun konnen kilès ou ye panse de tèt ou menm panse de ki moun ou ye ebyen panse pa al koute sa bouch moun ap di epitou pou al fè w al lage kò w nan sa ou pa t sipoze lage kò w oubyen sa vle di sa ki nan tèt ou a, objektif ki nan tèt ou depi w leve ansanm avè l la toujou kenbe l la paske se li menm demen si Dye vle k ap delivre w paske si Martou t ap koute dèske li nan forè a souvan li grangou e li konn swaf dlo epitou li pa menm benyen nan forè a menm si l te di ebyen mwen tou jwenn okazyon pou m fè lènmi m nan mal epitou l te jwenn pou l te fè mesye dam sa yo mal jounen jodi a jan nou wè li di kanmenm l ap soti vre si ke li te fè mal li te gen dwa pa ta ka soti paske yo t ap dèyè li plis toujou ebyen frè m ak sè m yo kite kòmantè nan pati sa pou nou di ebyen si se te nou menm ki te nan plas Martou nou te jwenn okazyon e pou lèlmi an t ap chache w la epi tou l di se ou menm menm l ap chache li pa rekonèt ou e li moun nan site non w nan bouch li Ebyen ke li di w depi l jwenn ou lap touye w epi tou pou ta rive jwenn zam sa ou dezabiye l pou pran zam nan e w gentan brake sou moun sa eske w tap bay moun sa lavi oubyen w tap remèt zam nan ankò nou menm ki gade feyton an e nou menm kap bay opinyon pa nou paske pa bliye anba espas kòmantè a nou gen anpil priyorite pou nou di e sa nou vle nou pa gen pwoblèm ansanm avèk sa ebyen frè m ak sè m yo an nou gade jan bagay la ye la Martou deside ke pou l fè misye pran konsyans ebyen gon bagay ki ap kraze peyi nou se akòz pa gen konsyans ebyen moun yo akòz de de twa goud yo konn rann yo vann konsyans yo olye pou yo ta chwazi pou yo fè yon bagay ki bon ebyen yo chwazi fè sa ki mal ebyen se sa k fè nou wè Martou di souvan moun ki ap di. Ki ap mande pou yo fè sekirite nan peyi a, se yo menm k ap kraze peyi a. Moun ki la, ki ap di, eben, veye anwo, veye anba, se yo menm k ap vòlè nan peyi a. Pou fè santi vrèman, si moun sa yo, yo menm, yo te mete tèt yo an plas, yo te pran konsyans, eben, yo te di veye anwo, veye anba, yo t ap veye tou, eben, ke peyi a t ap bon. Men, souvan, nou pa jwenn sa ki fèt. Se sa k fè nou wè Martou di, pa vann konsyans ou oubyen vi w poutèt de twa goud oubyen pou yon plat manje. Eben, nou wè li fè moral misye, misye ap reflechi, li di nan ka sa, malgre se sou zam, sou vòlè bagay moun li t ap viv, men dèske Martou preche l, li vin antre nan konsyans, eben li di l ap oblije bay vag kanmenm pou l sispann fè lemal. Eben nou wè anndan ke mawon Martou a, eben nou wè gen anpil moun li jwenn okazyon pou l tou pwofite preche yo pou yo chanje lavi yo, pou yo sispann fè mal. Sa vle di moun ki pa gen ide mal nan tèt li a, kèlkeswa yo pa vle wè l men l ap preche laverite. Sa vle di laverite e kanmenm menm ke l boule, fò w asèpte pran verite a jan sa ye a. Eben se sa k fè nou wè si Martou li menm li te toujou t ap panse fè mal, li jwenn okazyon ke pou l ta kapab fè nenpòt moun mal e sitou pou dam sa, nou konnen li te toujou plis ap bat pou l ta pran Martou e sa k fè nou wè li bay Martou zam pou l di Martou pou fè se pou zam sa li panse k te kapab pwoteje Martou. Martou di non sa pa anyen. Souvan ke lè nou bay yon moun yon zam se pa yon byen w fè pou li, se detwi w detwi moun nan, paske zam sa ka fè moun nan nan kache, zam sa ankò ka detwi lavi moun nan. Eben se sa k fè gen anpil anpil chèf Ayiti oubyen anpil gwo sekirite yo oubyen lòt moun, yo panse lè yo bay yon moun zam se byen yo fè pou moun nan. Se pa janm vre, lè w bay yon timoun yon zam, lè w bay yon bandi yon zam nan men l se detwi w detwi bandi a menm se ke se pa renmen w renmen lavi l, paske avèk zam sa nan men l nan, li gen dwa fè, li gen dwa tire plizyè moun epitou konsa yo ka jwenn okazyon yo pran zam sa, yo detwi lavi l ansanm avè l. Ebyen reyalite a se antre nan konsyans, antre pou nou kapab di kisa nou kapab fè pou pèp la. Lè nou anplwaye pèp la pou nou fè l kwè nan travay e nou bay l travay olye met on zam nan men l pou l al fè krim, lè sa ke li pa bon pou li. Men si nou te kapab di l ebyen men sa nou te kreye lòt bagay pou yo te travay, sa vle di jounen jodi a jan peyi nou an ye a se pa konsa li t ap ye. Mwen apresye Martou anpil pou bèl ide sa ke li vin fè pase anndan feyton an chak moun ki ap gade e ki tande feyton sa. E si w poko dekouvri feyton sa tou m tou pwofite di w ale sou chanèl Martou nèg okay la w ap jwenn feyton sa je ne suis pas coupable eben ke w ap wè tout reyalite yo eben pa bliye li nan 27 epizòd sa vle di n ap mande w kouri rapid prese avan li fini pou nou ka gentan jwenn tout reyalite yo. Eben nan sitiyasyon sa si ke ou menm yo ta ba w yon zam e se yon advèsè ki anfas ou e w te gentan pran zam nan w dezabiye l, èske w ta pral pran lonje zam sa ba li ankò? Men nou wè Martou li fyè de tèt li, sa vle di li pa pè. Nenpòt jan sa ye li chwazi pran zam nan, li chwazi ke apre l fin pran zam nan malgre l te brake sou manzè apre sa li bay zam nan pou l demoutre sa k nan men n nan pa anyen se vi a ki plis enpòtan. Sa vle di yon bout fè yon bagay konsa pa panse li pa anyen pou ou se lè ou mete vi w ansanm se sa ki plis enpòtan. Eben si n ki nan pati sa nan bay fi manti men sa k kapab rive misye paske l ap bay ti dam nan manti nou konnen misye chak moun li rankontre sou wout li toujou bat li depi l wè fi a depi l wè yon nèg ap soti nan wout bò kay fi a li konn se kay fi a. Ebyen fè santi tou li pa pran li toujou ap panse fi sa tou li prann pou yon li pa prann pou yon bon moun sa vle di li gentan konnen fi sa ka fè nenpòt nèg sou li ebyen sa vle di nan pati sa misye joure fi a malgre lap pran pòz jalou souvan ou konn ap fè jalou pou yon moun ebyen selon jan wap fè jalou a ou demoutre ou pran moun sa li se pa yon moun ki serye sa vle di se moun nan menm wap meprize se moun nan menm wap imilye avèk jan ou konpòtew men sèke se pa renmen w renmen moun nan vre. Ebyen nan pati sa eske lè manzè kouche a lap tou mouri oubyen se yon fèt? Ebyen nou konnen nan lòt epizòd lan, epizòd 28 lan nou pral wè eske se yon fèt paske Apre nou konnen manzè fin rive l rale zam, eben si ke l pa esplike l jan bagay la te ye, sa ki te pase, nou panse kanmenm lè l kòmanse ap rale zam sou li, fò manzè ta leve. E si l ta leve, nan pati sa, kòman sa ap ye? Sispann bay fi manti. Gen kèk manti ou bay, yo di tou, jan m te di nou premyè fwa, tou manti pa fon, sa vle di pandan w ap bay manti a, konsa yo kapab dekouvri w. Yo pa dekouvri w jodi, y ap dekouvri w demen kanmenm, men chwazi bay verite a jan sa ye. Sa vle di si moun nan vle, li vle, li pa vle, e dyòb pa l, men ou ba l verite a, ou rete klè nan konsyans ou, olye pou demen si Dye ve, pou w pral egrèt, pou w ap di, si m te konnen mwen pa t di sa oubyen mwen pa t fè sa. Paske depi w pral nan si m te konnen, ebyen ke ou pral egrèt kanmenm, ebyen ou pral pèdi yon bagay nan ou menm. Ebyen frè m ak sè m yo, m tou pwofite pandan ke nou ap pale la, chak moun k ap tande nou, mwen tou pwofite remèsye nou anpil pou chanèl mwen an, nou toujou abòne, e mèsi davans pou chak moun k ap vin abòne avèk chanèl la. Mwen renmen nou anpil, si ke m konnen nou renmen m, si nou pa t renmen m, nou pa t ap janm ka gade videyo m yo epitou abòne avèk chanèl la.